ke n ap toujou wè. Men se t ap pi enpòtan ou menm pou te ban nou non. Idantifye w bro, idantifye w paske yo wè ti pale sa n fè avè w la la, ou gen chans paske yo m pa fè dyalòg a nèg m pa konnen non. Mesye, nou mèt relax mesye, cool mesye. Mesye m rele, m rele Vas Grip mesye. Ah mesye banm di nou, nou ka twouve, nou ka twouve non an, non an, non an parèt difisil pou nou mesye, ou konprann? Sa vle di nou ka poko tande non sa ke yon òm genyen, men nou abitye manyen kle sa mesye, ou konprann, Vas Grip. Wi, ou konprann men. Sa ka rive, Men si toutfwa. paran, ou konnen paran men, ou konprann men. Paran k pa fòme a li menm, e nenpòt non li jwenn li baw wi men, ou konprann. Yo, mwen m pa anvi fè plis pale a misye men. Konkli pou nou ale non. Men si toutfwa men nou fin ban nou non, poukisa w bezwen di nou tout sa k gen dèyè ankò men? Non paske m wè nou len gade lòt. Ale men. Nou ka toujou, nou ka toujou pale. Men mesye, pa gen pwoblèm non mesye, one love. Yo, sa vle di w ap chache yon amitye. Yo, e sa l ye frè m? Pa gen anyen ankò men, nou pa bezwen mete okenn panse negatif nan tèt nou mesye. Sa m di nou an se klè. Yo, yon amitye. Yeah frè m. Men mesye ban m di nou tou, fòk nou ka di m kote nou rete pou m ka ban nou tchèk lè m bezwen li men. Ou konprann? Di mesye. Yo, wè men, nou pa rete twò lwen zòn nan la non. Men kote w ap jwenn nou pi souvan, se kote w wè m kanpe a. La m ap jwenn nou mesye, a vle di la nou toujou poze. Men si toutfwa tou, ou pase la ou pa wè nou, pa mande pou nou frè m. E vre men, pa mande pou nou. Pa mande pou nou. Kyèt men, m pa t ap janm mande pou nou mesye, bon kiyès m ta pral mande pou nou ankò la mesye. Men mesye, one love wi frè m. Yo, men, yo, nou pa di m non nou non mesye. Non, nou se enkoni, nou se enkoni men. Les inconnus. Men pa gen pwoblèm ti frè m yo. Ok. Yeah. Yo, Kòman misye pral panse ke pou n pa janm mete yon panse negatif nan tèt nou? Imajine w menn, nèg la vin la, li di w yon pakèt bagay, men misye ap danse, yo! Jiskaprezan misye k di monchè, nèg la pa ka vini, nèg la vin mande zanmi, ki enterè misye pral gen nan nou menm la vin mande nou zanmi? Nèg la di w pou n bay non nou, e li menm kòman l rele Vaz Grip. Wi menn, Vaz Grip. Yo, ou konnen, yo, ban m di w, ou pa imajine w bagay yo rele vaz grip la? M kòmsi m konn tande y ap pale de yon bagay konsa, men se moun kòmsi ki travay nan afè. Nan mekanisyen. Wi. Yo, ou wè, kote misye di w li rele vaz grip la, li pa respekte boulon. E se si, si n ap met tèt nou nan yon plas, mwen menm, mwen m s on boulon 15, ou s on 12 baz. Ou wè vaz grip la, li pran boulon 10, li pran 12, li pran 14, li pran 15. Sa vle di, ann dezenvite la menn, kòm m di misye m ret pi ba, kot l ap jwenn nou la pi souvan se kote n kanpe a, ou wè la nou p ap pase la ankò. E se si bagay vaz grip, vaz grip. Yo! T ap pale di m o manman a papa l pa t fòme, se rezon sa k fè yo rele l vaz grip. Alò sa s on istwa pou misye ta vin rakonte n. Bon ki mòd bagay sa menm? Yo, ann ale tande men, ann desann. Ann ale tande men. Yo Deven. Yo, ou fè m fin la ap tann ou baz. Yo, wè jan w ap gade m nan la, e kot nèg yo m sot ye. Pase m wè nèg yo kanpe, m wè nèg yo ap veye. Ou pa bezwen di m anyen frè m, tout bagay jere. Depi w di m. Ou konprann menn? Depi w di m ou sot kot nèg yo, tout bagay jere. M fin pale avè nèg yo. Yo, men nèg sa yo kenbe m yon chan dyalòg frè. Nèg yo pa piti menm non frè. Ou kounye a pou te wè nèg k ap fè aksyon sa yo timoun baz. Nèg yo pa jwe menm non. M gen enpresyon lè m gade wè sa k pi rèd la, nèg yo pa t konn non m. Lè m di nèg yo, yo, misye di yo, men gade fò yo di nou kòm, li t ap pi enpòtan, lè m mande yo non yo sa yo pa vle di m, yo di, yo, li t ap pi enpòtan si se ou menm ki te di nou kòman m rele, m di yo, m rele Vaz Grip Bòdè. Monchè, yo, m fin di nèg yo sa m wè len ap teke lòt, m gen enpresyon lè m ale nèg sa yo genlè woule woule atè pou nou an. M panse w te pi entèlijan ke sa wi baz. Sa w panse m ta pral fè? Pou m te entèlijan, kisa m te fè pou ou? Yo, kounya la, ou di, gadon kaka. Ou di vaz grip monchè. Ou gade. Ou konnen non bro, di man li pale avèm. Yo, on plan wi menn gen la menn. M pa konn kòman w ka ede m jwe plan sa. Plan? Wi menn. Plan bannann oubyen plan mayi? Poze monchè menn. Se pa blag m ap fè non baz. Anben n pale non menn. Yo. Se nèg yo ye menn. Nèg? Nèg yo monchè menn. Nèg ki te bon sou mwen yo menn. Kounya la, m panse depi m ba w yon ti enfòmasyon de nèg yo, w ap ka konn nèg yo menn. Pale avè m menn, di m non èske. Yo, men kisa m vle, m vle pou fè pou mwen menn. Yo, m vle pral zanmi nèg yo, monchè, man. Zanmi ou di la, man? Wi, man. Ou pral zanmi nèg yo, monchè, man. Ou pral abòde nèg yo, man, pou vin bon patnè yo, man. Epi konsa, man, lè ou vin bon patnè nèg yo, tout bagay ap jere, man. Nenpòt lè ou pral kontra nèg yo, man, ou mete m sou kou epi boulòk. Sa w ap di la, a vle di ou menm tou, e pou la premyè fwa konn kòman m te rele, man. Ki non m te ka ba ou menm, sa bon menm, ki non m te ka ba ou la? Anpi non m te di m te rele Dave, monchè. Yo pa t konn, yo pa konn non deja? Non sa pa non, non sa non vòlè Vaz Grip, man. Ah, non, se pou ta di manman papa m pa ban m non sa tou, man. Ou pa entèlijan menm, monchè, man. Kisa m te fè pou w la, man? Ou t ap chanje non an, man, paske imedyatman ou di non sa, baz, nèg yo ap panse lòt bagay, baz. Kèt, man, kaka voye, sa w di a yon lòt bagay wi, frè m. Yo, ou devye plan an. Antouka, sa k pase menm? Kisa nèg yo di w? Monchè frè m, lè m di nèg yo, m mande nèg yo zanmi, man. Kounye a la, m di mesye, m pa prale konsa non, si nou pa di m kòman nou rele, man, nou ka di m. Ou konprann? Zanmi, man. Ou konprann? Ebyen, sa m di a, man. Ou konprann? Sa k pase? Yo, an verite, sa m di a e sa l ye, men m bliye dimanch la, papa. Nèg yo pa vle asèpte non, frè m. Fason m wè nèg yo kanpe la, frè m, yo kanpe dan, man. Si w konn se nèg k ap sove, yo fò w fè yon jan, man. Fò m fè yon jan. Oh! Kounye a w pral kite nèg sa yo ale la? Ban m di w, baz. E pa de nèg sa yo ap plenyen ki di. Pa gen lòt nèg ankò, non. Espwa m genyen, baz. Yo, de frè sa yo entelijan, man. Sot montre a patnè k ap travay pou mwen an, man. Ki patnè l ye la? Lòt patnè k te fè mò a? Wi, man. Yo, misye manke m dega, baz. Ebyen, l ka pran w tou wi, man. Sa k pou di w li pa gentan jere plan ansanm a menm nèg sa yo, frè. E timoun misye, misye pa ka fè m anyen, m p ap kanpe la anpil non. M kòmanse grangou, man. Ban m kòb, man. M kòmanse, yo, ou pa dwe fè l konsa. M pa kwè w ap vin jere misyon pou ou, man. Ebyen, sa n ap fè la, frè? Bon, nèg yo k ap travay pou mwen, e pa pou dat nèg yo poko jwenn kòb, man, epi ou menm ki ta bezwen kòb. A vle di si nèg yo poko jwenn mwen, m oblije pa jwenn tou? Non, m pa gen kòb, baz. Men pa chalè non, depi w di m ou pa gen, nou fini, man. Yo, sa ki enpòtan, man. Di m sa n ap fè, man. Èske sa w ap fè menm? Di m. Menm yon ti randevou ou pa pran nèg yo, man. Ki randevou w ap di m sa la, man? Kòman sa, man? Kòman m pral fè pran randevou sa la, man? Nèg yo tounen yon chen. Yo, nèg sa, m gen enpresyon, nèg sa yo gen zam sou yo tou, papa. Yo gen zam, man, nèg sa yo. Yo gen zam? Yo gen zam, zam a yo, baz. Sa yo ka fè, man? Yo ka pa ka fè anyen, men mwen menm sa m ye devan yo. Ou pa oblije ap pale konsa tou, man. Ah, monchè, man, yo, sa. Yo, e men, yo, ou di plan pa bon, man. Ou konnen, ou gentan di plan, kisa w aprann deja ou di plan pa bon an, man? Bon, ou pa di m ak serye la non, man. Kisa w di m? Ou di m nèg yo pa zanmi w. Èske se pou pa zanmi m te pou? E zanmi m te pou, zanmi m te pou, zanmi menm, si w panse plan pa bon, wouze w manke wouze plant lan, tande frè m. Kounye a la, w ap fè blag, man. Yo, e pa blag m ap jere la non, baz. Yo, m konnen w pèdi wi, man. Sa w voye m fè a, m konnen w konnen l byen wi, man. Yo, kot kounye a la, man, se yon lòt nèg pou m jwenn pou m fè yon lòt misyon ankò. W ap mete yon nèg sou kou a ankò? Bon, m pa gen nèg, man. Nèg, bon, menm nèg k ap travay pou mwen yo, baz. Malgre m ap depanse, ba nèg yo zam, ba achte bal. Misye di l p ap travay pou mwen ankò epi kenbe zam mwen di nan men l wi, baz. Sa w ap fè? Di m sa w ap fè a, man, nou kraze baz, baz. Kounye a la, mwen, kounye a la, mwen k pral degaje m chache nèg yo, monchè, man. Yo, ou pral degaje pou chache nèg yo? Byen rapid, monchè, man. Vo mye ke ou fè sa monchè, paske mwen menm, m tankou son ti toutrèl wi devan nèg yo papa, jan m wè nèg sa yo w ap ri menm. Yo, men di m son ale non papa. Yo, yo, mwen m pap, yo, kwè kote m te a e ou m t ap bay baz la, ou menm si w ap fè wout ou fè wout ou, paske nèg yo nan zòn nan, yo, yo, m pa rete non. Nèg yo nan zòn nan. Pandan se tan mwen se nèg yo m ap chache. Veye pou yo pa bale w frè m, yo kapab wi. M ap pale. Gade, gade men. Kote m ta prale la menm? A koz ou. Vwala, yon lòt bagay. Mantalite m chanje konplètman menn. Men pale avè m menn. Ou sonje patnè men ki te friz ou lè m te pran lòt nèg la? Ti patnè jòn li an. Ti patnè jòn ou a. Wè. Alèz. M fenk sot pete yon chanbala misye men. Men chans pou misye, misye gentan ale. Fè pa lage. M pa gen nan tchwe misye. Kounye a misye se enfòmasyon mwen mande. Mwen menm jis di misye konsa men kisa ki fèt, men kisa ki fèt. Misye ap di m konsa ou èske m pa fè mò, èske m pa jwenn nèg la. M pete bal a nèg la. Nèg la ale menn. Èske m ka pote nèg la vin tou vivan? Kòman m ap fè? Kòman w ap fè pote? Misye pwomèt mwen lanmò menn, misye bay ka bay, si ka fè sesi, ka fè sela menn. Ban m di w, sa w fè nan ka sa menn? Ou pa kite Dave li jere rès misyon? Ah non, yo, yo ban m di w menn, yo la m tou di misye bagay, m p ap travay a misye ankò menn. Pale kaka misye fè m. Misye ap di m èske m panse m ka fè sesi, èske m panse m ka fè sela. Ou wè sa m di w kounya? Wè la m pa nan pa misye ankò menn. M pa nan pa misye ankò menm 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 menm. E si m te ka vide ponyèt sou misye, m ta vide ponyèt sou misye. Yo, enben sa w konnen la menm, nan ki je la yo. Yo, n ap met tèt nou ansanm la kounya menm epi pou n viktim nèg yo. Misye ap fè nou travay menm peyi p ap peye nou menm yo konprann ke ranse ansanm avè nou, anyen pale fè mò, fè mò, fè mò. Ou konn mò a fasil konsa. Se pa dat menm, m konnen m ap pase mizè a misye. Misye inik ban m kèk vye zam, achte kèk grenn bal menm. Epi pandansetan nèg la pa konn sa manje. E fò m gen kòb. Misye pa janm di anyen menm. Pale de sa frè m, ann pale, ann pale ki plan nou menm pou nou jere sa yon fason menm. Yo, ou wè plan la? Misye zam misye te ban m, misye pa t ko ban m. M pran tout. Alèz se sa. M pa gen anyen m ap bay misye ankò. Nou tou fè anchènman menm. Nou de a. M p ap travay pou misye ankò. Misye pa bezwen gen espwa m ankò menm. E nenpòt lè m ta kwaze avè misye ankò, depi misye bay m de bagay sa m ap tou fè yon dèl a misye. Wè la, ou wè kounye a la, m gentan prè pou m mouri la menm. Depi m kwaze avè misye ankò, dèl l ap ye menm. Anben yon bagay konsa li ye menn se sa pou nou ta fè pou nou ta soti nan game nan pou fè. Yo, nenpòt jan, tout bagay enkli menn. N ap jere tout bagay. M te jis pase di w, misye gon foli frekan ki moute, misye pwomèt mwen kounya, m te di w konsa menn, m p ap ka pou kò m kounya. W ap oblije avè m kounya. Ki pa chalè non. W ap oblije avè m menn. Manch ou sou ou tout bagay la. Alèz monchè. Mesye yo, n ap fè wout ansanm, m p ap desann men m p ap desann non, n ap tou moute paske m gen kèk bagay m bezwen jere anlè a. Yo menm. Wè non bon pwoblèm menm. M pa menm gentan m benyen menm. Kèt menn. M cho la. Yo, m pa ka fè lach non. M p ap rekile. M ap pèsevere.